Ansyen direktè jeneral polis la, Léon Charles, pandan yon rankont ak laprès, responsab sekirite yo sou fenomèn ensekirite a k ap vale teren nan peyi a. Kòdonatè jeneral sendika polis nasyonal peyi Dayiti a, Jean Helder Lundy, eksprime kèk rezèv sou enfòmasyon ki pale sou sasinay delege SPNH lan Guerby Geffrard. Daprè enspektè polis la, enfòmasyon sa yo k ap sikile sou rezo sosyal yo depi wikenn pase a, yon enfòmasyon ki ta dwe pran ak pensèt. Menm paran ak pwòch Guerby yo pa gen okenn nouvèl de li jiskaprezan. Jean Helder Lundy pa rate okazyon pou raple manm sendika polis nasyonal la ap sibi gwo pèsekisyon depi kèk tan. Ann koute plis detay ak Jean Helder Lundy ki te pale nan telefòn ak Jean Paul Lundy. Se atravè rezo sosyo, samdi nan aprè midi ke nou kòmanse ap wè dè zimaj k ap vin jwenn nou e ke nou menm o nivo SPNH nou kontakte fanmi li, nou kontakte moun ke nou konnen ke li konn avèk li, yon frè li, tou sa. Men kanmenm nou pa jwenn okenn bòn enfòmasyon pou n ta vrèman di ke efektivman ke Guerby Geffrard mouri, paske ni manman l, ni papa l, ni frè l, ni sè l ke nou kontakte, se menm kesyonman y ap fè, menm jan avè nou, yo di ke yo pa konprann sa k pase a. Jiskaprezan la, nou menm nan SPNH, nou poko konprann sa k pase a egzakteman. Pou n ta di lanmò, paske nou pa jwenn anyen ki te kab fè nou panse a lanmò. Sof ke nou konnen ke Guerby Geffrard se yon moun ki trè pragmatik. Nan sans sa a, nou pa ka vrèman pa prese pou n ta pale de lanmò, paske nou pa ka retwouve kadav, enfòmasyon yo pa vrèman, puzzle la manke anpil pati ladan l, pa gen kadav, nou pa ka konn ki kote sa rive. Nou kwè ke nou oblije rete trè pridan pou n ta afime oubyen enfime nouvèl sa a ke nou jwenn de Guerby Geffrard, ki se delege SPNH. Se yon vi ke nou pa swete, kote ke n ap siyone sa e la, paske gen de kote nou ye, kote an si l pa bon, fòk nou oblije deplase, n ap vin, men n ap mennen yon vi ke nou pa t vrèman swete. Men kanmenm, n ap jere tèt. Erezman, gon seri de bagay ki pa etènèl. Nou konnen ke yon jou, n ap sòti nan sa nou ye a. Tout sa w wè k ap rive yo la, se nan kad pèsekisyon, represyon sendikal. Leta pa vle sendika, byen ke nou se yon estrikti ki legal, nou rekoni pa ministè dè zafè sosyal. Nou menm, n ap asire nou ke nou rete vivan, ke nou rete an tèm de estrikti pou nou rete, pou nou egziste, de manyè pou nou kapab toujou travay pou nou pote sa n te ka rele yon meyè vi pou polisye yo, paske nou menm nou se yon estrikti de dwa moun ke nou ye, nou konnen ke batay pou lavi miyò pa fasil ann Ayiti, men n ap asire nou ke nou egziste e ke pou n ka toujou la an tèm de estrikti legal pou nou pote revandikasyon polisye yo. Dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens lan pral chita sou demand habeas corpus avoka Abelson Gros Nèg yo te fè an favè ansyen pòtpawòl SPNH lan yo konsidere kòm yon prizonye politik, kote odyans sa pwograme pou vandredi 7 me k ap vini la. Se yon nouvèl ki rejwi Jean Helder Lundy, kòdonatè jeneral sendika polis lan. Jean Helder Lundy espere y ap jwenn liberasyon ansyen pòtpawòl polis nasyonal lan. Y ap genyen yon demand habeas corpus prevantiv mèkredi 12 me k ap vini la an favè tout manm sendika ki gen avi rechèch dèyè yo pou pèmèt yo kapab reprann lavi nòmal yo. Ann koute Jean Helder Lundy ki te nan mikwo Jean Paul Lundy. Nan ka Alberson Gwo Nèg la, nou konnen ke tribinal yo genlè fè yon ti jan yo fè yon ti ouvri. Dosye yo depoze deja, y ap tande dosye Alberson Gwo Nèg la an habeas corpus ce vendredi menm. M ap pwofite salye staff avoka k ap mennen dosye sa, Mèt Arnel Remy, Mèt André Michel, Mèt Fritz, Jean Fritz Magny, plizyè lòt avoka ankò, Caleb Jean Baptiste, tout moun sa yo ki fè yon feso, Mèt Palvin k ap batay bò kote nou pou n kapab rive jwenn habeas corpus pou n ta jwenn liberasyon Abelson Gwo Nèg. Men tou fòk mwen di w ke habeas corpus Gwo Nèg la se yon habeas corpus regilyè, men gen yon habeas corpus prevantiv tou k ap fèt pou nou menm ki gen manda damne dèyè nou, ki gen avi de rechèch. Habeas corpus prevantiv la, li menm li gen pou l fèt mèkredi pwochen k ap vini an la, de manyè pou yo kapab kraze manda sa yo pou n kapab retwouve vi nòmal nou. Yè lendi an, te gen yon gwo reyinyon ki fèt paske yo te kenbe chèk prè de plis de swasantèn polisye ki sanse lye de prè ou de lwen avèk SPNH 17. DG PNH la fè yon reyinyon avèk polisye sa yo e aprè reyinyon an, li te remèt tout polis, swasantèn polisye sa a chèk yo. Men gen yon kote ke DG a di nan reyinyon an, li di l pa gen pwoblèm avèk SPNH. E nou byen kontan li di sa, li di l pa gen pwoblèm avèk SPNH, li di l gen pwoblèm avèk dezòd yo. E SPNH se sendika l ye, SPNH pa t janm nan dezòd. E ke si DG a kwè l pa gen pwoblèm avèk SPNH, n ap mande l pou pran dè mezi prese prese pou retire manda yo dèyè nou, pou yo libere Abelson Gwo Nèg, pou yo retire avi de rechèch yo, e ke pou nou menm polisye yo, pou nou kapab parèt DGPNH pou n al pran chèk nou, e aprè, si enspeksyon jeneral gen yon pwoblèm avèk nou, nou prè pou n al konnen kisa enspeksyon jeneral kont nou, pou n kapab retwouve vi nòmal nou anndan enstitisyon sa a, ke mwen menm pèsonèlman m bay plis de 25 an de karyè mwen anndan l, e m prè pou m kontinye travay anndan enstitisyon an e anndan SPNH pou nou kapab chanje lavi polisye. Nou kwè ke nou ta vle pran DG a o mo, si l pa gen pwoblèm avèk SPNH antanke estrikti sendikal, n ap mande l pou l pran dè mezi pou li kapab mete tout polisye ki nan SPNH yo alèz pou yo fonksyone nan peyi a e pou yo kapab vakye regilyèman a aktivite sendikal yo. Vwala, w t ap koute.